w ap plenyen ke ou pa ka travay, pwoblèm aplikasyon, ok? Pafwa Uber oubyen DoorDash oubyen Lyft bloke w, sa vle di travay ou tou kanpe, ou pa ka kontinye travay. M pote 3 aplikasyon pou ou. 3 aplikasyon sa yo se solisyon sa n ap chèche yo. Paske nou pa ka kanpe travay, se sa n fè. Se la n travay, nou pa ka kanpe. Ann ale, m pral montre w. Men avan sa, ban m di w yon bagay, brother. Pa neglije abòne. Si w prèske ou pa wè m poste videyo ankò, m pa chache aplikasyon pou ou ankò. E lòt bagay, ou konprann? Se paske ou pa abòne, ou pa pataje. So, m pa gen fòs pou m kontinye ap chèche pou ou. Ann ale. Yes, nimewo 1 aplikasyon w ap gen pou fè. Aplikasyon sa se GoMo. GoMo Flex. GoMo Flex sa ki sa l ye? Se yon aplikasyon ou kapab yo peye 2 dola 75, 2 dola 75 pafwa ke. Sonje ke m te toujou di nou Temu, m te toujou pale nou de Chain. So, aplikasyon sa se li pou travay avèk Temu Chain, yo peye 2 dola 75. Se GoMo. Degaje w aplike kounye a, li pa difisil, vrèman fasil pou kapab aplike. Ann ale nan dezyèm aplikasyon ke nou gen pou la. Dezyèm aplikasyon se, w ap tann. Dezyèm aplikasyon se WeGo. WeGo Drive. Degaje w la aplike kounye a la, aplikasyon sa yo pa ba w, pa mande w pakèt bagay pou aplike, ni difisil, menm jan avèk yon pakèt lòt aplikasyon. WeGo. WeGo a se yon aplikasyon ou dwe gen sou telefòn ou san pè. M konnen kounye a la a w ap tande twazyèm grenn aplikasyon ke m ap pote pou ou a. WeLex. Kòm anglè m pa tèlman bon, si m mal sonnen nan zòrèy ou, degaje w, ekri l se RELAY. Twazyèm aplikasyon sa. Aplikasyon sa se menm aplikasyon sa yo w al pran manje nan restoran yo. Degaje nou vin fè lajan. Pa gen kanpe, sispann plenyen. Epi, al sou YouTube la abòne tande. Kounye a la, si w bezwen konnen jan pou aplike nan yo, ou pa ka fè l pou kò w. Se gratiti cheri, ekri nan kòmantè a. Epi ou pral gade sou chanèl YouTube nou an. N a pral poste videyo sa yo pou ou byen vit. Pi vit ke posib. Al aplike kounye a la pou n kòmanse fè lajan. Nimewo 1 travay nan moman an ki bay nan moman an se Driver. Aplikasyon li ye. Pandan y ap ranse, n ap travay, nou pa gen pou n kanpe, n ap kontinye travay. Non pa m se Kaliko. Nèg driver a, nèg TikTok lan, nèg aplikasyon an, rèd. Nou pa gen kanpe, fè lajan, se sa n vin fè.